MDJ and Vision X Production présente. Nan yon ti vil nan New York, Sabrina ak papa l t ap viv pezibleman avèk respè. Pale w pou legliz, epi lè w mennen yon moun ba m, se yon bon bagay pou l ye. Pa bliye lan Matye 24, li pou wè. Et quel sera le signe de ton avènement et de la fin du monde? Tout tan se te pou Bondye jiskaske Sabrina vin fè move zanmi. Èske w konnen moun rayi moun pou tout bagay? Bezwen pou jere yon ti pitit legliz la pou mwen. Tout moun ap pale de li, se li ki pi bon timoun. Yo fè m soti pou yon pa bon. M vle sa fini. Pafwa, bon zanmi w lan vle se li ki pou ta nan plas ou oubyen pou t ap viv menm jan ak li. Men, si w pran nan pyèj la, w ap sibi konsekans yo pou kò w. Depi kèlke tan m remake ke gon ta de relasyon ap fè antanke kretyèn ki pa fin twò bon pou ou. W ap gen 2000 dola, yon kat VIP nan restoran manman m nan, e m ba w yon mwa. Oh, sorry, sorry. D'après un scénario de Marcelin Jérôme et Jorel Chen. E si m refize? Alors là, se desizyon ki plis stipid ou te ka pran nan vi w. Double vie et conséquences, un film de Marcelin Jérôme. Mettant en vedette Desrosiers Bernadine, Patricia François, Sylvestre Renoir, Clifford Louis, Jorel Chéry, Boussiko Chidson, Erthael Alfred, Christelle Pierre, Marc Désulmé, Marcelin Jérôme. Abandon, vérité, secret, trahison. Double vie et conséquences, un film à voir absolument.